Joseph Félix Badio mande pou l chita fas a fas avèk ansyèn premyè dam nan, ki se madam Martine Moïse, moun li te rate lè l t ap touye prezidan. Joseph Félix Badio, pèp ayisyen, ekri anbasad amerikèn nan lakou peyi Dayiti pou l di anbasad amerikèn ke li voye plizyè rekèt bay jij k ap trete dosye asasina prezidan peyi an, ki se prezidan Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, nan rekèt sa yo li fè konnen ke li mande anbasad lan, li mande jij lan pou ke l fè l chita fas a fas avèk ansyèn premyè dam nan, ki se madam Martine Moïse. Pou l fè l chita fas a fas avèk ansyen premye minis peyi an, ki se doktè Claude Joseph. Pou l fè l chita fas a fas ansanm avèk ansyen minis jistis peyi an, ki se minis Rockfeller Vincent. Pou l fè l chita fas a fas ansanm avèk ansyen DG lapolis peyi an, ki se ansyen DG, alò, Léon Charles, pèp ayisyen. Badio Joseph soti nan klozèt la. Badio ekstrèmeman alèz. Badio trè konfòtab. E m ap di nou sa onètman. E sa koz sou trak sa, m ap pwofite pou m bay Vitelhomme Innocent kredi sa, byen ke l se yon kidnapè. Men Vitelhomme te di nou klèman kote Badio te ye e kiyès ki t ap sekirize Badio. Nou te mande Vitelhomme Innocent, kote Joseph Félix Badio? Li di nou Badio ekstrèm, alò, e Badio egzakteman nan peyi a. Nou mande kote Badio ye, li di sou kontwòl Frantz Elbé, aktyèl DG PNH. Vitelhomme Innocent te konn chita sou menm tab avèk Joseph Félix Badio, Frantz Elbé, Ariel Henry, André Michel, Daril Balthazar, Schiller Louidor, epi Marjorie Michel, Nenel Cassy, pou defini estrateji pou touye prezidan peyi a, ki se prezidan Jovenel Moïse. Paske pa bliye, Vitelhomme Innocent se manm fondatè Fantom 509. Fantom 509 ki gen pou chèf siprèm ni, ki rele Frantz Elbé, Carl Henry Boucher, Marie-Louise Gauthier. 3 moun sa yo fè pati de wo eta majò lapolis lan ki mete Fantom 509 atè a. Vitelhomme Innocent jwe wòl pa l nan asasina prezidan peyi a ki se prezidan Jovenel Moïse atravè gwoup teworis ki rele Fantom 509 lan. Pèp ayisyen, jodi a nou se dimanch 23 oktòb 2022. Pa bliye sou platfòm pa w la, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Nou pran responsablite nou pou n di laverite. Rien que la vérité. E se yon chwa ke nou fè. Nan emisyon sa, nan videyo sa, ou pral gen anpil pawòl ke nou pral pataje ansanm avè w. Jodi a la menm, pèp ayisyen, m ap di nou yon grenn bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Menm jan tout Ayisyen te konstate l, pawòl la pale sou rezo sosyo yo, genyen yon avyon militè ameriken ki debake sou pis ayewopò entènasyonal Manigat oubyen Toussaint Louverture lan, m pa konnen. Men efektivman, lè yo gade pou yo wè, se kamyon, se plizyè kamyon ki vini resevwa gaz. Yo ta fè konnen ke se gaz pou anbasad amerikèn. Men se plizyè sòlda ameriken ki sou pis ayewopò lan, gwo zam nan men, efektivman, k ap sekirize avyon de gè yo ki vin pote gaz, yo di se pou anbasad amerikèn. Men gon grenn bagay ke m ap di, moun Lasalin, moun Dèlma 2, moun Dèlma 6, pa dòmi di. Pa dòmi di, paske le pli souvan se toujou dan pouri a. Alò se bannann mi an ki toujou ap viktim anba dan pouri a. E m ap di Barbecue Jimmy Cherizier, daprè sa k ap manniganse, daprè sa entènasyonal lan fè kwè, ou se sèl grenn bandi ki gen nan peyi Dayiti. Pierre Espérance pa bandi. Nenel Cassy pa bandi, Marjorie Michel pa bandi, Ariel Henry ki sot touye prezidan pa bandi. Joseph Felix Badio ki sot touye prezidan, ki manke touye premyè dam nan, ki bezwen kontinye, ki bezwen fè ti rès la sou premyè dam nan, li pa bandi. Se Barbecue ki bandi. Barbecue ou bandi, efektivman, paske nan dènye tan sa yo, ou bloke 84 milyon dola ameriken ki ta pral fèt nan gaz nan tèminal Varreux a. Fòk ou di peyi a sa. E Barbecue Jimmy Cherizier, ou pral mouri paske w bloke 84 milyon dola ameriken nan tèminal Varreux a. Paske lajan sa yo, se lèzoligak kòwonpi ki fè yo, e yo ede yon pakèt blan milyonè ladan yo. Barbecue Jimmy Cherizier. Jimmy Cherizier, m p ap ba w manti pitit gason m, branche bonè paske nou pral pale ansanm avè w. Fouco Tak 509, li chante, li bay enfòmasyon, ebyen Fouco a lapparèy. Yo chaje pa tripòt, vous entendez? Twòp, lè twòp, vous entendez monchè? Petro Caribe, vous entendez blofè? Se menm nou menm yo, vous entendez monchè? Bay talon, bay talon. 23. octobre 2022, dimanch. Pèp ayisyen, m ap di nou bonjou, bonswa tout moun, depandamman de kote ki lè w ap tande nou e w ap gade nou an. Ankò yon fwa, jan ke nou konnen l, se toujou yon plezi pou mwen pou ke m ansanm avè nou. E sa vrèman fè m du byen. A chak fwa ke m konnen m ap vin pataje moman sa ansanm avè nou e ke m konnen nou va reyaji egzakteman atravè kòmantè yo. Alò, se la ke nou va di mwen tout sa ke nou panse, enben wi, tout sa ke nou konprann de sa ki di nan kad emisyon pa nou an ki pase sou platfòm pa nou an, ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Pa bliye, ou menm k ap tande, k ap gade, pran responsabilite w. An nou like tou dabò. Paske lè w like emisyon an, ou montre nou nivo apresyasyon w, nivo lanmou ke w k ap devlope nan kè w pou platfòm sa, pou travay sa k ap fèt la, efektivman ki se platfòm YouTube Info Bertho a. Pa bliye tou, paske nou pa egoyis, paske nou se fanmi, zanmi platfòm YouTube Info Bertho. Pran responsabilite w, pa pran tan w, pa pèdi tan. Pran videyo sa, pran emisyon sa, pran link sa, pataje l avèk yon grenn zanmi ke w genyen ki sou kontak WhatsApp ou. Pataje l avèk de twa grenn zanmi ke w genyen ki mete w nan gwoup WhatsApp yo epi gwoup Facebook yo tou sa. Lè sa ou fasilite pawòl sa, verite ke w ap tande la, enben jisteman rive kote pou l tande a, pou l rive a egzakteman. Jodi a, jan ke n di w lan, 23 oktòb 2022, dimanch, nou pral pale koze. Pèp ayisyen, Fouco a lapparèy! Bwat leta yo chaje pa tripòch. Vouzan tande, twòp, lè twòp. Vouzan tande monchè. Efektivman, avan yè, nou fè yon emisyon e yè nou fè yon rale sou li, Fouco Tak Seksyon 9 fè yon bèl rale sou li tou, ke nou pral pèmèt ou tande pati Fouco a. Efektivman. Tande byen, pèp ayisyen. Jimmy Cherizier Barbecue, ansyen polisye, 14 zan nan lapolis. Pierre Esperance vin mande l pou l fè yon misyon pou li, pou l touye yon kòlèg li pou li. Li pa chwazi touye l. Li pa chwazi pran lajan, li pa chwazi pran ni lajan, ni zam. Pierre Esperance santi ke Barbecue pral denonse l. Barbecue Jimmy Cherizier, Boulos voye lajan ba li. Boulos voye plizyè motosiklèt ba li. Youri Latortue voye lajan, li voye anpil kès ze. Barbecue jis pat vle lopozisyon ap kraze brize Dèlma paske biznis Dèlma yo, ba Dèlma yo fòk nou di l tou. Yo peye Barbecue pou Barbecue pat kite nèg dechouke. Barbecue se t on polisye ki te anndan udmo. Inite sa k rele udmo. Lopozisyon politik la pat kapab jwenn Barbecue pou yo itilize l paske li gen anpil polisye avè l, li te gen kontwòl ba Dèlma. Defèt lopozisyon an, tout kote yo te konn reyini pou yo fè resèt nan manifestasyon, se egzakteman nan Lasalin, nan Kafou Aviyasyon, e pase pran gwoup sa ki Platon Bèlè yo, Pèpetyèl Sekou, pou yo kapab monte Dèlma. Defèt mobilizasyon nèg yo pa t kapab fè resèt. Li vin yon pwoblèm pou yo. Nèg yo mete yon etikèt, yo di Barbecue Jimmy Cherizier ap travay pou Jovenel Moïse. Ebyen efektivman, Barbecue fè tout pakou sa ke n konnen an, Pierre Esperance detwi l 13 novanm 2017 avèk operasyon ke Barbecue t al mennen pou lapolis nasyonal Dayiti egzakteman nan Gran Ravin e ke n te di w Barbecue vin gon rapò k sòti sou li 13 novanm 2017. Sa k fè fò m ta fè rale sa pou nou, pou m montre nou paske Barbecue pral mouri. A wi, tout kondisyon reyini pou l mouri. Paske si blan an sanksyone, m pa konn kòman, Barbecue, m pa konn si Barbecue te gen akawont aletranje. Èske Barbecue vwayaje deja? Barbecue gen paspò, li t ap viv lòt bò, li gen akawont Kanada, Lafrans, Etazini, Repiblik Dominikèn, tout lòt peyi. Èske Barbecue vwayaje deja? Sanksyon sa a. Ebyen si Barbecue gon sanksyon, se yon gwoup militè k ap vin touye Barbecue. Efektivman, gaz ki debake yo fè konprann ke se pou swadizan Basad, lòbèy, ebyen gaz sa yo, veye anwo, veye anba. Sèl sa m ka di moun Lasalin, veye anwo, veye anba. M ap fè yon rale pou nou, m ap mande nou prete m atansyon nou pandan kèlke minit. Nou dwe konnen sa. Mwen fè l nan emisyon live avan yè lan, men m ap apwofondi l pou nou. Li enpòtan pou nou konnen efektivman kiyès ki Pierre Espérance e kiyès ki gwoup nèg k ap fè politik. Paske jodi a, ou pa ka di m ke n ap sanksyone moun k ap alimante gang epi m wè Reginald Boulos kapab toujou kanpe Ozetazini Damerik. Ou pa ka di m konsa ke n ap sanksyone moun k ap finanse gang pou di m konsa ke Dimitri Vorbe kanpe toujou Ozetazini Damerik. Ayiti, fenomèn gang gen plizyè konpozant ladan l, menm jan Stanley Lucas toujou ap di l. Bòs gang sistèm nan. Bòs gang, nèg ki tèt pansant gang, nèg k ap finanse gang, k ap bay zam, k ap bay lajan. Premye kategori a, se de nèg ki nan sektè prive dèzafè lan. Premye kategori a, se nèg ki nan sektè prive dèzafè lan, pèp ayisyen. Nèg k ap finanse gang, nèg k ap alimante gang, nèg k ap bay lajan e k ap voye zam ba yo. Nimewo 1 asasen nan peyi a e aktyèlman la ki k ap viv Etazini Damerik, ki nan touye prezidan peyi a ki se Jovenel Moïse, li rele Reginald Boulos. Li rele Reginald Boulos. Premye kategori, gwoup nèg ki nan sektè prive k ap finanse gang. Sib la ap pran sanksyon. Reginald Pierre Boulos dwe sanksyone sevèman. Sezi byen l, friz akawont li, voye l Ayiti pou pèp ayisyen. Pandan ke blan ap koupe rezidans, depòte moun, koupe viza, pèp la ap tann yo, pèp la ap koupe tèt yo, ap fout boule kay yo. Ayiti pa gen lajistis. Ayiti pa gen e pa gen eta de dwa. Se yon responsablite. Lè Boulos fè w pa ka manje. E pou tann Boulos fout koupe tèt li. Boulos mete w nan mizè. Boulos mete w nan malsite. Boulos rann ou pa ka viv. E pou monte nan Petyonvil la. Pou al fèmen otèl Boulos yo. Fèmen makèt Boulos yo. Pa boule yo non. Pran tèt tout sa ke vyon de dwa ladan l. Nèg yo rann ou pa ka viv. Pandan ke Boulos pa anndan peyi a, li gen de moun nan sèn politik tradisyonèl la k ap ede Boulos kontinye piye nou kòm pèp. Moun sa yo se rasin e nou rele yo tyoul sistèm nan. Pandan Lèzetazini Damerik ap koupe viza politisyen sa yo ki se tyoul Boulos, ki pran zam nan nan men Boulos, ki desann li atè bay gang a sapat la. Pandan blan an koupe viza politisyen sa k ap alimante gang pou Boulos, ou menm w al lakay politisyen an, ou fout koupe tèt li. Sanksyon papa Desalin. Sanksyon papa Desalin nan. Blan ap sanksyone paske se viza l ka koupe. Ayiti pa gen lajistis. Ayiti pa gen eta de dwa. Ayiti pa gen moun k ap defann dwa moun. Gon kolonn gang. Sitiyasyon nòmal la pou l tounen. Se eradike nèg k ap fè vyolans ekonomik sou ou. Tout sòt de vyolans sou ou. Rann yo pa la. Paske l pa posib. Reginald Boulos, premye asasen, premye kriminèl ki rekipere gang yo apre Aristide te fin ame jèn gason, jèn fanm nan Site Solèy. Lè Aristide vin an difikilte, efektivman, Boulos rekipere gang yo. Tout oligak kowonpi al pran gwoup gang, ame jèn gason. Men eta peyi a jodi a. Jodi a solisyon an, kisa l ye? Veye la fanmi Boulos! Veye la fanmi Vob! Veye oligak kowonpi k ap bay zam. Yo pa ka touye nou tout. Ale avèk manchèt nou, al pran sanksyon kont yo, menm jan papa Desalin te fè l la. Koupe tèt yo! Koupe tèt yo. Nou peyi ki nòmal. Nou pa ta ka pale de koupe tèt non. Nou gon gwoup nèg k ap kidnape w, li nan politik. Koupe tèt li. Ou gon gwoup nèg k ap alimante izo ki nan politik. Koupe tèt yo. Wi, ou pa fè vyolans. Ou defann tèt ou. Se lejitim defans ke w ye, ou fè. Fòk nou klè sou sa. Kisa k ta di w jounen jodi an? Se ta va de prèt ki nan andedan legliz katolik episkopal Dayiti. Pou ta tande DCPJ kenbe 2 prèt katolik episkopal Dayiti k ap rantre kontenè zam nan peyi an avèk katouch pou tiye pèp la. Se pi gwo kou ke nou pran kòm pèp. A wi. Pi gwo kou. Legliz katolik episkopal Dayiti. Prèt katolik yo fè kadejak sou ti gason anndan legliz. Yo fè masisi avè yo bon kreyòl. Yo pran pitit fi nou, yo vyole yo. Yo fè abi seksyèl sou yo. Paske paran yo fè prèt katolik yo konfyans avèk pitit fi yo. Paran yo fè prèt katolik yo konfyans avèk pitit gason yo. C'est mon père, ma mère. Yo vyole timoun yo. Lè timoun nan di paran sa, paran oblije kase fèy kouvri sa. Legliz katolik ap trayi nou lontan. Selon DCPJ, Legliz katolik episkopal Dayiti, apati de mwa d'octobre 2021, pou rive mwa de me 2022, Legliz katolik episkopal Dayiti rantre 105 kontenè zam nan peyi a. Sèl mwayen pèp ayisyen pou n vanje moun sa yo, se koupe tèt prèt katolik sa yo ki enplike nan trafik zam nan. Sèl solisyon, sa pa vyolans. Li pa vyolans, non, li pa vyolans, li se lejitim defans. Fòk nou klè sou sa. Nou pran kou di. Legliz katolik episkopal Dayiti. Jodi a fòk nou klè. Alò, sa k ta di sa? Se legliz katolik episkopal Dayiti ki t ap ede Boulos rantre zam nan peyi a konsa, atravè yon franchiz dwanyè ke yo genyen, Leta ba yo. A mesye, nou pran kou trèt. Kou a di. Papa Desalin te pran sanksyon kont yon seri de kolon, yon seri de trèt. Li te koupe tèt yo, li te boule kay yo. Jodi a, prèt katolik ki rantre zam pou vann Izo nan Vilaj de Dye k ap kidnape w. Jodi a w gen pou defann tèt ou. E se lejitim defans. Lè w gen de prèt katolik ki rantre zam nan peyi pou tiye w, jodi a sèl solisyon se pran manchèt ou, al lakay prèt katolik sa yo, fout koupe tèt yo tou. Paske yo pa ka la. Wetire tèt yo! Pa gen lajistis, lajistis p ap trake yo non! Pa gen eta de dwa. Pa gen moun k ap fè yo peye pou sa. Pa gen moun k ap fè yo peye pou sa. Sèl solisyon, se sanksyon Papa Desalin nan. Yon gwoup prèt katolik ki vann bandi zam, ki bay bandi zam, ki nan konfyolo avèk bandi pou kidnape pèp la. Nèg yo mechan. Nèg yo mechan. Nèg yo mechan avèk peyi a. Yon gwoup prèt katolik episkopal Dayiti k ap rantre dè kontenè zam sou non yo, k ap fè dil avèk dè nèg ki nan sektè prive, nan oligachi a, pou yo fè biznis zam yo nan peyi a, pou yo vann avèk gang yo. Jodi a tout peyi a se zam, tout peyi a bandi ap touye moun, bandi ap touye polisye, bandi ap vyole jèn fi, kidnape moun, fizye moun, depatcha moun. Jodi a, nou konn tout sa. Premye kategori a genyen Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Pacha Vorbe, e l gon pakèt lòt ankò. Dezyèm kategori a, li gen plizyè prezidan ladan l, li gen Jocelyn Privert, Michel Joseph Martelly, li genyen Jean Bertrand Aristide, prezidan k ap fè vyolans, ki nan gang. Twazyèm kategori a, se des sénateurs de la République ki nan gang e minis ki nan gang. Ou gen Don Kato nan gang. Dorcé Bertho minis jistis li nan gang, li nan trafik zam. Ariel Henry nan gang li nan touye prezidan. Lins Quitel nan gang li nan kidnapping. André Michel nan gang li nan kidnapping avèk SDP Fantom 509. Nenel Cassy nan gang kidnapping avèk Fantom 509. Ricard Pierre nan gang avèk SDP Fantom 509. Twazyèm kategori a, se chèf de gang yo. Fòk nou pa janm bliye sa. Anel Belizaire se yon chèf de gang ki lib, ki gen lejitimite pou, kòman rele, politik, l ap fonksyone libreman tribò pa bò, paske se l ap bay zam. Pa bliye an 2018, 2019, peyi lòk, 2019, Anel Belizaire bay anpil zam. E se li menm ki ede 400 Mawozo grandi avèk Rony Colin de Télé Zénith, Radio Zénith. Yo mete sa la pou nou. Plizyè konpozant sa yo, Stanley Lucas toujou fè yon rale sou yo. M ap fasilite w tande sa ansanm avè m, avèk anpil pasyans. M ap mande nou tande sa ansanm avè nou pandan kèlke minit. Si blan an vle rezoud pwoblèm gang nan, sa vle di ke si blan an vle rezoud pwoblèm gang nan, ann kòmanse pa twazyèm etaj la, ki gen 3 ansyen prezidan yo, avèk oligak ki gen paspò etranje, yo pa gen paspò ayisyen. E pou sa revoke viza a son, eskize m wi, son blòf li ye. Sezi kont an bank yo. E sezi kont an bank lan, li gen 14 kategori ladan l. Premye kategori a. Avan w bay premye kategori a Stanley Lika, pa bliye ou menm k ap viv Etazini Damerik, ou menm k ap viv Lafrans, Kanada, La Repiblik Dominikèn, e jisteman, ou menm ki se yon gason k ap pase mizè nan kay la, k ap travay di, men malerezman, ki gen ti pwoblèm andirans, men men solisyon an. Moringa Haiti. Gen bann Ultra. Gen bann Ultra se yon tou nouvo pwodui ki soti nan laboratwa nou. Li la pou konbat sa yo rele disfonksyonman erektil, sa vle di pa kanpe ditou. Li gen 15 kapsil ladan l. Li fèt pou pran yon kapsil 30 minit avan w al fè bagay. Yo rele sa yon dinamojèn aksyon rapid. Pa bliye ke li ranplase 3 pwodui Gebann yo, paske li pi pwisan. Efektivman, se Moringa Haiti ki pote pwodui sa pou nou, ki se Gen Zouti, Gen Bann Ultra. Ok? Gen Zouti e Gen Bann Ultra. Se nouvo pwodui sa ke Moringa Haiti pote pou nou. Pa bliye, se yon pwodui ki fèt a baz de plant natirèl. Se yon pwodui tèt chaje. Enben, jisteman, ou menm ki gen mari w, ki gen ti pwoblèm kabann, pa pase mizè, pa joure l, pa fache avè l, pa al twonpe l, non. Jis kontakte ekip Moringa Haiti a, ou pral pote yon solisyon avèk pwoblèm ou sou kabann nan. Plus 1 514 886 97 76. Plus 1 514 886 97 76. W ap rele ekip Moringa Haiti a, kèlkeswa peyi ke w ye a, w ap kapab mande eksplikasyon sou efikasite pwodui sa a. E w ap konnen kòman w kapab itilize l. E w ap konnen kòman w kapab kòmande l trè trè byen an kantite. Ou ka kòmande an gwo oubyen an detay. Si w bezwen vann li tou. Ou kapab Lafrans, ou bezwen yon stòk pou vann tou avèk moun k ap viv Lafrans yo. Paske si moun nan gen pwoblèm bann e gen zouti, Moringa Haiti, li rezoud sa. Pa bliye, plus 1 514 886 97 76. Pran responsablite nou. N ap pral kontinye tande, efektivman, Stanley Lucas, pèp ayisyen. Stanley Lucas fè rale sa ki enpòtan ke nou deside pou nou pataje l ansanm avè w paske pwen sa ke n ap fè a, li enpòtan pou nou fè w tande ti pati sa pou nou kapab avanse ansanm avè w. Pa bliye jodi a, ou se dimanch 23 oktòb 2022. Platfòm w ap tande nou la, li rele platfòm YouTube Info Bertho. Ann avanse. Stanley Lucas. Si blan an vle rezoud pwoblèm gang nan, ann kòmanse pa twazyèm etaj la, ki gen 3 ansyen prezidan yo, avèk oligak ki gen paspò etranje, yo pa gen paspò ayisyen. E pou sa revoke viza son, eskize m wi, son blòf li ye. Sezi kont an bank yo. E sezi kont an bank lan, li gen 14 kategori ladan l. Premye kategori a, san nou pa antre nan non, oligak yo, gen 15. Dezyèm kategori a, ansyen prezidan yo, gen 3. Paske nou gen anpil plis ke 3 ansyen prezidan vivan. E se 3 k ladan. Ofisyèl gouvènman an ki nan leta, ki nan gang, gen 13. Senatè an fonksyon ki nan gang, gen 3. Ansyen palmantè ki nan gang, gen 17. Anndan CSPJ, a jij k ap kore gang, gen 32. Nan kòmandman lapolis, nèg k ap kowòdone Fantom 509, gen ant 4 e 6. Polisye ki nan gang, gen 80. Lidè politik ki nan gang, gen 8. Chèf de gang yo, yo 53 e plis. Nèg koudèkont k ap kore pa dèyè, gen 2. Dwazimen ki nan gang, gen 3. Jounalis ki ap kore kominikasyon gang, gen 4. Lòbiyis blan k ap fè demach nan Washington, endirèkteman k ap kore gang, gen 2. Gen 14 kategori nan lis lan. Ki, sa vle di ke atravè ministè di Trezò dèzetazini, an mwen d'une semèn, ameriken an gen kapasite mondyal pou friz kont an bank moun sa a yo. Poukisa l pa fèt? Poukisa e ti revoke viza? Tout nèg yo revoke viza yo la, nan 4 ou 6 mwa, y ap reba yo l viza l ankò. Yo pa t revoke viza youn nan nèg SDP yo? 4 mwa aprè, l pa t rejwenn viza li, l monte Nouyòk, l al wè madanm ni a pitit li. Efektivman. Mwen menm, m pou yon solisyon reyèl de la sitiyasyon. E solisyon reyèl de la sitiyasyon, li pa nan Montana, li pa nan Ariel avèk akò 11 septanm, li pa nan konsèy de tranzisyon. M ap repete l ankò nan emisyon an. Se laplikasyon de lartik 149 de la konstitisyon ki di ou pa ka mete prezidan lè w fin touye yon prezidan. Se yon premye minis a gouvènman an pou mete. Premye minis ki dwe ranplase Ariel la pou garanti ke tout kòb leta retounen nan pwovens yo, chak depatman bay 2 moun, yon fanm, yon gason, li ba w 20 moun, nan mitan 20 moun sa yo, n ap mete premye minis lan ak 18 minis lan. Lè sa a, se pa oligak ki chita nan, k ap jwe pokè nan Peguivil oubyen nan Mòn Kalvè k al ba w gouvènman an. Stanley, Ariel dwe ale. Stanley gon zanmi ki Mirbalè ki di m konsa, tanpri, chif sa yo, kote w jwenn yo paske l ta renmen gen sous yo. An fonksyon de kisa ou rale chif sa yo menm? Ok. E zanmi, gon bagay pou fè, e tout dokiman ki pibliye, ki piblik, pa janm jete yo. Toujou kolekte yo. Se pi gwo sous denfòmasyon. M ap ba w egzanp pou w ka konprann. Gon liv Jeneral Prosper Avril te pibliye sou lensekirite an Ayiti. Liv ke Jeneral Avril, ansyen prezidan peyi a, te pibliye sou ensekirite a, li ba w tout moun yo touye, ki lè yo touye yo, ki jan yo touye l. Ou konn ak ki sa l fè liv lan? A coupure de journaux et rapports de presse. Li fè rechèch yo. Tout sa m ap di w la yo, se des enfòmasyon disponib ke yo ye. Exactly. Pa egzanp, lè yo di w, men jounalis ki nan gang, se de rapò de près ki bay yo, wi. Lè yo di w men oligak ki nan gang, depi sou al YouTube, bon, m ap ba w egzanp, zanmi Mirbalè. Si w al sou YouTube, ou pran deklarasyon Barbecue, ou pran deklarasyon Vitelhomme, ou pran deklarasyon Chen Mechan, ou pran deklarasyon Izo ou Ti Lapli, ou jwenn afilyasyon yo tout wi. Ki oligak k ap finanse yo wi? Ki lidè politik k ap finanse yo wi? Enfòmasyon yo piblik, se pa envante n ap envante yo. Barbecue di w kiyès ki konn, ki oligak ki konn voye ti motosiklèt ba li, ti 50 mil dola ba li, ki senatè ki konn voye ti ze ba li, ti 30 mil dola ba li. Chen mechan di w ki ansyen prezidan chanm dè depite a ki voye plizyè galil a 9 minimèt ba li. Sa vle di ke chak nèg yo, Vitelhomme inosan la a menm, kan 2 entèvyou ke l fè yo, entèvyou ke l fè nan Info Bertho avèk Boukante Lapawòl, misye ba w tout koneksyon ke l genyen wi, politik e gouvènemantal wi. Sa vle di ke l sekretè jeneral palè, ke l primati, tout nèg yo nan gang wi frè m. Donk mwen menm, sa m ap di w la a, se 11 milyon moun ki an danje. Efektivman. Gade, tout, wè, tout, ou tèlman bay lis lan avèk on rektitid, on asirans, tout moun ap di, woy, fò misye pwouve sa l ap di yo. Yon modèl emisyon konsa, Stanley dwe kore l, mezanmi. Ok, ban m ba w egzanp. M ap ba w egzanp, ok. An matyè de dokimantasyon oligak yo. Lè w monte sou YouTube, ou jwenn tout dokimantasyon ki montre Reginald Boulos nan gang. Kijan w pral manyen l la lè l gon paspò ameriken? Pèp la k pou manyen l. S on ameriken nèg la ye. Kijan w pral manyen l? Kijan w pral manyen l? Chalmas ala Rezo gang Dimitri Vob la, kòmsi tout moun pa konn kiyès ki ladan l? Non men fò m di w chèf gang yo tou e chèf gang yo tou ou pa ka fè yo fwa sou pawòl yo tou non. Non m pa ka fè yo fwa sou pawòl yo. Non sa vle di ke nèg la gen dwa deside di nenpòt bagay. Chèf gang nan gen dwa deside di nenpòt bagay. Non banm ba w, banm ba w evolisyon gang nan. Sa vle di ke fò gen, gade, gade, fò gen de prèv, fò gen de dokiman a lapui, gen de prèv eksetera pou vin avè l, pou di l. Se sa, se sa. Paske fò m di w, ou wè menm ajans yo, ou sot di yon bagay ki enteresan sitou kesyon laprès la. Mwen menm pèsonèlman, e pa de ajans, de lòt jounalis entènasyonal ki toujou ap rele m, ki di m, monchè gen tèl bagay, m di nèg la m pa okouran de sa w ap eksplike la. Gen nèg konn ap rele m k ap di m konsa, monchè, ou te fè entèvyou a. Ou gen pou w tcheke 5 fwa enfòmasyon an, m konprann sa w di a. Misye di m, ou te fè entèvyou, ou te fè entèvyou avèk tèl gang, èske w ka fasilite n konnen? M di misye, m pa gen okenn relasyon avèk kesyon gang w ap pale la. M se yon jounalis, m nan peyi m, gen yon sitiyasyon de fèt, nan kèt de fòmasyon, nan kèt de fòmasyon, mwen rele, mwen rele gang nan. Men e jounalis la, men moun k ap rele w nan telefòn nan se yon etranje, ou pa konn kiyès li ye. Gen dwa se envestige l ap envestige sou ou tou. Ou konprann tout sa yo konn rive, men pawòl, men pawòl chèf de gang nan, ou pa ka pran l kòm levanjil, kòm kwa lè nèg la di l bagay, ou pa ka konprann. Yeah, se sa. Ban m bon bagay. Mwen menm, kanmenm, m son espesyalis an devlopman politik, m fè yon pakèt peyi sou latè. Stanley, ou vrèman ret 2 minit. Paske pa bliye, se yon ti ribrik espesifik mwen gen avè w. Se yon ti ribrik espesifik mwen gen avè w sou sa. Ok, ban m fini l. M fè Afganistan. E pou m di w, m al kote ki pi di yo. M fè Nijerya, kote gen Boko Haram, m al kote ki di yo. Gon bagay ki enpòtan pou nou gade pou konprann fenomèn gang nan tou. Kijan fè gang nan vin pran endepandans li jan l pran l lan pou konkli? Wi, sa enpòtan. Aristide kraze lame a, li monte lame wouj, lame ti manchèt, lame rat, dòmi nan bwa, bale bouze elatriye. Koulye a, Aristide vin gen pwoblèm an 2004, 2006. Oligak yo vin rekipere gang yo nan men Aristide. Depi lè sa a, se oligak yo k vin mèt gang. Se oligak yo ki vin fè des chefs de gang vin senatè de la République et député de la République. Koulye a, lè senatè e depite de la République ki te chèf de gang vin gen stati ofisyèl, yo sèvi avèk iminite palemantè yo pou elaji gang yo. An menm tan tou, gen des ansyen prezidan ki vin evolye nan afè gang nan. Aristide te gentan ladan l, Martelly pral vin nan gang Galil, Privè depi l minis de lenteryè l ap distribye zam bay gang, li kwè ladan l. Pandan 2 li vin prezidan pwovizwa a, li fè 39 kagezon zam antre nan peyi a. Wouyy Stanley, Stanley, men sa w ap fè pou mwen. Ou wè sa w ap di yo la, randevou demen swa pou yon emisyon spesyal avèk Stanley. Stanley, al prep, fò E pa Stanley sèlman, m ap fè yon lòt sipriz ankò pou demen swa. Enben ok. Efektivman, se te Stanley Lucas ki t ap fè yon ti rale sou plizyè kategori moun k ap bay zam, moun ki nan gang nan lakou peyi Dayiti. Pwen sa enpòtan. Mwen menm sa ki ekstrèmeman enpòtan ke m vle atire atansyon nou sou li e nou dwe kanpe pou n kanpe goumen avèk nèg sa yo sou li. Kisa k pase? Nou konnen kiyès ki bay zam nan peyi a. Nou konnen kiyès k ap touye moun nan peyi a. Kisa k fè blan konnen ke Frantz Elbé se chèf Fantom 509, son chèf de gang ke l ye, son gwoup teworis e madam Lalime te ekri yon rapò sou li. Li te di Fantom 509 son gwoup teworis ke li ye. Men jodi an, poukisa se Frantz Elbé ki DG lapolis, blan pa pale de li? Eske depi son nèg ki pa serye, ki pa onèt, ki pa pwòp, depi w ap sèvi blan an, ou vin sen, ou vin pwòp? Ou mèt touye kantite moun pou vle, ou vle, ou mèt touye kantite ayisyen. Men depi tande blan bezwen pou l sèvi avè w, li fèmen je l sou tout bagay, paske l ap bezwen, tout sa l bezwen w ap ba li yo. Enben jodi a, fòk ayisyen konnen ke lè Fantom 509 t ap pran lari a, se boule l t ap boule machin nou. Se boule l t ap boule biznis nou. Se boule l ap boule machin leta, kraze byen leta, se yon gwoup teworis ke yo te ye. Teworize popilasyon an. Patisipe nan touye prezidan. Jodi a fòk nou konnen ke chèf Fantom 509 yo, yo pa gen dwa alèz. Fòk nou kreye tout kondisyon pou yo pa alèz. Frantz Elbé monte Fantom 509, yo te konn alimante 400 mawozo. Frantz Elbé te abite Santo 17 oubyen Santo 19, Kwadèboukè. Yo fin kraze boutèy yo, Kounye a yo kòmanse pèdi kontwòl yon pati nan gang nan, Frantz Elbé kite Kwadèboukè, li vin abite nan zòn, kote gran nèg li yo, kriminèl parèy li yo abite. Epi nou kanpe n ap gad Frantz Elbé. Li nan tèt lapolis. Kisa w te vle pou lapolis tounen? Lè yon bandi touye yon polisye, kisa w te vle pou Frantz Elbé fè? Se yon chèf de gang ke li ye. Vitelòm kounye a li vin gon dwa de vi ou de mò sou chak polisye. Paske Vitelòm gon alye l ki DG lapolis, ki se Frantz Elbé, ki te monte Fantom seksyon 9 avè l, ki te toujou ap touye polisye. Kisa w te vle pou Vitelòm fè? Chak polisye ki nan kont avèk Vitelòm, l ap touye l. Ki swivi k ap fèt? Anyen! Paske chèf polis la, se yon chèf de gang ke l ye. Fòk nou di l, se laverite. Frantz Elbé, se alye Vitelòm. Vitelòm ap touye yon pakèt polisye. Ki swivi nou wè k fèt? Ki repons ki bay? Anyen. Paske se yon chèf polis ki nan tèt lapolis. Haa! Se yon chèf polis, se yon chèf de gang ki nan tèt lapolis, se yon chèf de gang ki nan tèt lapolis. A pou Vitelòm fè? Vitelòm ap kontinye touye moun. Ki repons k ap bay? Zewo. Paske alye l nan tèt lapolis. Vitelòm genyen dwa de vi ou de mò sou chak polisye, kiyès ki ba li l? Alye l la, kavalye pòlka l la, kamarad de konba l la, patizan l lan, fantom seksyon 9 parèy li an, Frantz Elbé. Sa vle di kisa k pase? Jodi a, si nou, si pou nou, si nou vle sispann genyen polisye ki asasine, n ap retire Frantz Elbé nan tèt lapolis la, n ap kraze wo eta majò lapolis la pou nou refè l, n ap vin avèk dèzòm e dè fanm ki pwòp, ki onèt nan tèt lapolis. Fantom 509. Men Vitelòm inosan wi, tande l non. Tande l non. Mwen menm m se yonn nan moun ki te fè pati de manm opozisyon ki toujou rèste yon òm politik, yon òm piblik. Nou genyen yon atansyon ke n ap pote avèk le CSPN, swadizan ke ki reprezante pa Ariel Henry, kote ke nou gen yon semi gouvèneman paske nou pa gen egzekitif, pou n raple l, pou n fè l konnen ke nou menm, nou se sèl nèg ki pa janm pè, ki pap janm pè. Jodi a, m konprann li trè fòmal pou Ariel gentan bliye pou l te nan nivo ke l ye a, se te san ki te koule, se te san ki te vèse, se te mò ki te fèt. Mwen konprann li trè fòmal pou le CSPN. Lè n pran CSPN nan, n konprann, lè n pran Ricard Pierre, nou pran DG lapolis, nou pran minis jistis, nou pran enteryè, tout moun konnen kiyès ki kiyès. Bon, tout nèg sa yo mete ke yo bliye ke mwen menm, menm mwen menm ki te konn fè a, ke m toujou la pou fè e m ka defèt tou. Paw kont, m ap raple tout mesye yo pou yo aprann sonje ke mwen o nivo Palè Nasyonal, mwen o nivo Laprimati, mwen o nivo la direksyon santral de la polis jidisyè, mwen o nivo le DG, mwen o nivo lè direksyon depatmanto, mwen o nivo de tou lè komisarya. Pa gen yon kote ke fantom nan pa egziste. E m ap raple yo trè byen, lè fantom nan t ap kreye, yo sonje kòman l te kreye. E byen malere, fantom nan ankò bèl e byen vivan. Mwen pote yon alètasyon par le CSPN pou m raple yo, pou yo konnen trè byen, akouchman pouvwa sa, se te konbinezon pou te egzekite Jovenel ki mete l la. Reprann sa pou nou Vitelhomme. Tout moun konn. Reprann sa ankò, li enpòtan. Bon tout nèg sa yo mete ke yo bliye ke mwen menm, menm mwen menm ki te konn fè a, ke m toujou la pou fè e m ka defèt tou. Paw kont, m ap raple tout mesye yo pou yo aprann sonje ke mwen o nivo Palè Nasyonal, mwen o nivo Laprimati, mwen o nivo la direksyon santral de la polis jidisyè, mwen o nivo le DG, mwen o nivo lè direksyon depatmanto, mwen o nivo de tou lè komisarya. Pa gen yon kote ke fantom nan pa egziste. E m ap raple yo trè byen, Lè Fantom nan t ap kreye, yo sonje kòman l te kreye. E byen malere, Fantom nan ankò bèl e byen vivan. Mwen pote yon alètasyon par le CSPN pou m raple yo, pou yo konnen trè byen akouchman pouvwa sa, se te konbinezon pou te egzekite Jovenel ki mete l la. Tout moun konn kiyès ki kiyès. E tout moun konnen trè byen pa gen yon moun ki konn fèt pa ka defèt. Jodi a la, mwen pote yon atansyon fòmèl, premyèman, a le secrétaire général du Palais National, pou l raple l avan ke l te rantre o nivo Palè Nasyonal, ki altèkasyon ki te genyen. Mwen menm, inosan, kòm kwa ke tout nèg ap voye monte, M se sèl nèg ki pa janm pè. Se youn nan rezon m gon adrès piblik, m gon adrès koni. M pa janm kagoule. M toujou lib, m toujou onèt e m toujou entèg. M ap di tout nèg sa. Apa de jodi a, mwen bay 72. Efektivman, se te deklarasyon Vitelhomme Innocent, men li enpòtan pou ke n konnen, pou n soulinye, pouvwa sa a ki la a, se te konbinezon pou n te egzekite Jovenel ki akouche l. Sa li enpòtan. E m ap salye chak Ayisyen frè m sè m k ap tande nou nan moman sa a, kèlkeswa kote sou planèt la. Mwen vle nou konnen ke moun ki la yo, se pa moun ki t ap janm pote solisyon pou ou. Paske yo se pwoblèm. Se ou menm ki kapab solisyone pwoblèm sa. Paske yo se kriminèl. Yo se tiyè a gaj. Yo se des asasen. Yo tiye prezidan. Si yon gwoup nèg kapab touye yon prezidan, pa gen anyen ke l pap fè. Yo te mete gang toupatou pou yo pran pouvwa, pou yo touye prezidan. Jodi an kisa w te atann kòm soli, kòm rezilta? Se te gang toupatou ki ta pral akouche, li t ap plis, se nòmal. Ou pa t ap kab jwenn lòt bagay ke sa. Se asasina spektakilè. Se touye polisye ki an vi serye, ki pa vle fonksyone nan ekip yo. Se vyole fanm, touye moun, tribò pa bò. Se sa k ap fèt e sa k ap kontinye. Mwen vle nou konnen, lè nan yon peyi, ou genyen yon sekretè jeneral nan palè nasyonal ki nan gang, ou pa t ap ka atann lòt bagay ke gang toupatou nan peyi a, paske l gen lajan nan men l. Lè w gen yon peyi, ou genyen minis jistis ou nan yon peyi, sou chèf de gang ke l ye, e moun ki mete l la sou chèf de gang ki sot touye prezidan, ou pa t ap ka jwenn lòt bagay. Se trafik zam, se gang, asasina, kidnaping. Minis jistis ou son kidnapè, son drug dealer, kisa w t ap atann? Kidnaping, asasina, dwòg k ap pase nan peyi a, e pa lòt bagay ke w t ap jwenn non. Lè w genyen minis enteryè w, minis enteryè w, ministè de l'intérieur et des collectivités territoriales, ki son kidnapè, ki sa w espere? Ou te bezwen kidnaping bese? Non. Si w bezwen kidnaping bese, w ap detwi minis enteryè a. Detwi! Mwen di detwi! Koupe tèt li! Wi, koupe tèt li. Paske se yon kidnapè. An! Ou bezwen kidnaping fini? Epi ou kite nèg ki o pouvwa nan kidnaping? Ou kite l la? Ou bezwen peyi a jwenn lapè? Epi ou kite nèg ki sot touye prezidan an o pouvwa? Kote w ap jwenn lapè sa a? Pou li menm, li senbolize latwoublay, ensekirite, asasina, kidnaping, tout sòt de bagay ki mal. Ou te espere yon bagay ki kòmsi ki byen, non? Ou pa t ap janm ka jwenn anyen ki byen. Kisa w te espere lè ke ou gen yon chèf polis ki te itilize pouvwa l anndan lapolis la pou l deal avèk des oligarques corrompus, avèk des politiciens, pou monte yon estrikti ki rele Fantom 509 pou fè deblozay, kraze brize, boule machin leta, boule byen leta, bloke lari, boule bis malere malerèz, touye moun, touye polisye. Lè yon moun ki nan wo eta majò lapolis monte yon kò gang konsa nan lapolis la, avèk sipò li nèg yo jwenn yo touye prezidan an avèk Fantom 509 sa. Kòm rekonpans, yo fè l vin direktè jeneral enstitisyon sa ki se lapolis la, ke l t ap fè briganday ladann nan. Kisa w te espere de lapolis sa? W ap gen yon lapolis ki gen plis pase 60 pousan gang, ki nan polisye ki nan gang, paske DG lapolis yo nan gang, e w ap gen de bandi, kèlkeswa polisye ki gade yon chèf de gang nan zye, bandi ap fizye l, p ap gen pyès rezilta, p ap gen pyès repons k ap bay. P ap janm gen yon repons ki pou bay. Ou pa ka atann lòt bagay. Jodi a fòk nou onèt avèk tèt nou. M vle nou klè avèk tèt nou. Pa pase pa 4 chemen. Pa pase pa 4 chemen. Pa gen lòt solisyon. Lè w gen de moun ki nan dwa zimen, ki nan gang, li di w l ap defann dwa moun. Pandansetan l ap li nan politik, l ap travay pou yon gwoup oligak kòwonpi ki nan gang, l ap defann chèf gang oligak sa yo pou yo, l ap travay avèk politisyen ki nan gang, l ap defann gwoup gwoup gang a sapat ki k ap travay avèk politisyen sa a. Kisa w te vle Pierre Espérance devni? Kisa w te vle l fè? Kisa w atann de peyi sa a? Li gen de jounalis k ap pwoteje l. Kisa w te espere? Kisa w te swete? Pa gen lòt bagay ke w t ap jwenn non. Ke asasina, kriminalite, tout bagay nèt, kidnaping. Ou pa ka jwenn lòt bagay non. Enben yo touye yon prezidan de la repiblik poutèt pawòl sa yo. Ay! Se tankou se jan nan labib nou wè se David kap goumen ak Goliath. Si Bondye pa dèyè ak sa w pa wè yo, se yon batay ke pèp la pèdi davans, m tou di nou sa. E nou menm, si nou pa ouvè je nou, ouvè zòrèy nou, pou nou konprann pafwa kantite mansonj fo pwofèt ap bay nan radyo ak televizyon isit, pou nou wè nan ki twou ke yo pran y ap mennen nou. Kòman pou nou ta soti nou chwazi yon moun ki sot nan mitan nou, nou vote l, epi jodi a, nou gade nou wè moun sa se li ki yon dyab. Nou pa t janm poze tèt nou kesyon sou sa. Sistèm peze souse a dyabolize m. Se vre. On grenn rezon, paske m vin di bagay yo pa ka kontinye fèt menm jan ankò. Se pou sèl sa. Paske m rive anndan Bank Nasyonal Kredi, m pran 3 milyon dola pou m prete nou. Èske nou te ka, moun tankou nou te ka prete 3 milyon dola nan BNC? Menm nan rèv. Yo t ap mande nou Batistè Desalin, Kristòf, Tousen, Kapwa, nou menm la? Kounye a, nou prete 3 milyon dola, n achte angrè nou ak lajan nou, dayè m di sa yè. Angrè ke minis lan pral pale talè pou eksplike ke angrè ki sibvansyone sa se bagay leta. Men nou menm, e se sa m t ap preche a, nou menm koperativ yo, se biznis prive nou koperativ la ye. N achte angrè nou, nou itilize angrè nou e nou pou n peye kòb la. Sa vle di, se sa yo ki mete m nan sitiyasyon kote prezidan si, prezidan sa. Tout kalite, depi yon bagay pa bon, se avè m li sanble. Bon m reziye m, ou wè do m li piti, bon l laj. Tout sa k pa bon, afè kouran an menm bon. Nou tande m yè. Lè m pran desizyon pou met kouran nan peyi sa a, tout nèg yo konnen se pou tout bon nan wout m pwale a. Tout nèg yo. Tout nèg yo te wè klè kote m pwale. E poutan, yo bare zye moun yo pou fè moun yo konnen prezidan an se manti l ap fè, pa gen okenn kouran l ka mete vre. E yo tout konnen kouran mete deja. Lè y ap di yo pa ka mete kouran. Men se yon jan fò yo te gentan jete m kòm prezidan paske se konsa bagay la fèt. Se swa yo touye w, nan touye a, tande, yo touye w plizyè jan wi. Yo ka fè lapide w, yo fiziye w, yo asasine w, yo egzile w, men se sò sa yo ki rezève ak prezidan ki vin pou chanje bagay nan peyi a. Enben jodi a, nou menm. Lè yon prezidan di w sa, epi w wè sa rive l, kisa w dwe fè kòm pèp? Kisa w dwe fè kòm pèp? Kisa w dwe fè nan ka sa a? E efektivman, Yo touye l. Yo lapide l. Yo dekapite l. Yo fin avè l, yo depatcha l. Yo fè l egzakteman sa. Epi tout moun kapab gade. Kisa w te atann don peyi ke gon nèg ki gon prezidan de la repiblik ki te ba l on kontra, li fè l kado yon enstitisyon leta ki t ap bay kouran nan peyi a. Nèg sa t ap fè 12 milyon dola ameriken pou blakawout avèk santral pa nou ki pou nou ankò. Avèk kòb pa nou ke l prete nan BNC, ke l pa janm remèt. L ap vann nou blakawout pou 12 milyon dola ameriken chak mwa. Lè yon prezidan de la repiblik touye, alò, koupe kontra sa, nèg sa touye prezidan sa, ou menm ki sa w te atann de peyi sa, lè w kite fanmi moun sa yo kontinye ap viv nan peyi sa? Ki sa w te atann? Jodi a w ap jwenn yon Badio k ap rele jij li pou di jij li envite Martine Moïse pou vin chita anfas li. Badio rele jij li pou l di jij li envite Martine Moïse vin chita anfas a fas avè m. Envite Claude Joseph ban mwen, fè l vin chita fas a fas avè m. Paske fò m touye yo. Fò m touye yo. Rele Rockfeller Vincent, fè l chita fas a fas avè m. Paske se yo k mete m la. E m ap di Badio. Kèlkeswa sou kèlkeswa fòm nan, ke peyi a, ke peyi a, ke nou tiye tout Ayisyen, tout peyizan, tout pitit peyizan, tout dyaspora, Jovenel Moïse ap jwenn jistis kanmenm. Jovenel Moïse ap jwenn jistis kanmenm. Bann kriminèl, bann gang, bann asasen. Jovenel Moïse ap jwenn jistis kanmenm. Sou kèlkeswa fòm nan, Jovenel Moïse ap jwenn jistis kanmenm. Nou mèt kraze brize, nou mèt tiye, nou mèt sote pwonpe, Jovenel Moïse ap jwenn jistis kanmenm. Ayiti bezwen de moun ki pwòp, ki onèt, ki clean. Pou n jwenn yo, sèl solisyon, se koupe tèt yo. Pou n jwenn moun, pou n fè plas pou moun ki pwòp yo. Pa pase pa 4 chemen. Ayiti bezwen de moun ki pa pè pou yo touye yo e ki pa pè tou pou retire yon seri de moun nan espas yo. Fòk nou kapab fè l. Fòk nou met kanson nan tay nou pou n fè l. M vle nou tande yon jounalis ki rele Jean Monard. Ann tande sa. Donk nou la, n ap rezoud pwoblèm kidnapin nan lè nou retire Jovenel nan palè. Paske mwen menm m pa pral mande Jovenel rezoud pwoblèm kidnapin. Kidnapin nan se li menm ankò. Donk ou pa ka mande moun afè rezoud pwoblèm kidnapin. Donk nou la, n ap rezoud pwoblèm kidnapin nan lè nou retire Jovenel nan palè. Eske nou wè de kaka mesye? Sa se pawòl Jean Monard. Ti ekstrè sa yo toujou enpòtan pou ke nou pote yo pou ou. E donk nou la pou nou rezoud pwoblèm kidnaping nan, fòk nou retire Jovenel Moïse nan palè a. Efektivman, yo touye prezidan. Se te pawòl Jean Monard Metellus. Yo touye prezidan. Anndan lakay li, sou kabann li, nan chanm ni, yo kraze yon bò madanm ni. Yo lapide prezidan. Jodi a, fòk Ayisyen konnen ke pou nou sòti nan sa ke nou twouve n la, se kontinye trake moun ke Jovenel Moïse te koupe enterè yo a. Paske gon bagay pou ke n konnen. E m vle nou konnen sa definitivman. Nèg po lanvè sa yo, pou yo jere enterè yo, natirèlman yo konsa. Siryen, Libanè, Palestinyen, pou yo jere enterè yo, privilèj yo, y ap touye moun, se vyolans yo fè, se konsa yo ne. Yo se de kriminèl ne. Pou yo bati richès yo, se avèk vyolans. Nou menm ki se nèg tèt grenn, nèg nwa black menm. Nou toujou bezwen lapè, serenite, yon espas ki kalm pou nou fonksyone. Men po lanvè a, Libanè Palestinyen an, se nan lagè, se nan vyolans pou l bati richès li. E se nan vyolans yo pran tout privilèj ki gen nan tout lòt ti peyi pou yo milyadè, pou yo bati tout kapital yo. Se konsa lè blan, po lanvè sa yo ye, Libanè Palestinyen. Nou dwe konnen sa. Jovenel Moïse koupe kontra gaz pou Chérif Abdallah. Tande non. Gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè. Sa n ap. Gen moun ki pa dakò ak nou. Men nou menm nou klè. Sa n ap fè jodi an pou peyi an. Apre 4 an n ap goumen avèk yon seri de oligak kòwonpi, de moun ki deside kenbe peyi sa a, kenbe leta ke m ap dirije a, yo pran l an otaj. Mwen menm mwen deside jodi a m retire leta anba grif yo. Sa vle di se de tig ki met leta anba grif yo. Mwen menm kòm yon chasè jodi a, mwen retire tig sa yo. E m ap fè l. E m ap di w sa devan kamera lemond antye, peyi sa p ap janm tounen nan sa ankò. Nou p ap janm gen de oligak kòwonpi ki konprann ke Ayiti se pou yo l ye. Ayiti se pou moun sa yo ou wè a la. Ayiti se pou mwen ak pitit mwen. Ayiti se pou jounalis sa ou wè la ak pitit yo. Ayiti pa ka pou 5 moun, pou 6 moun, pou 10 moun. Moun sa yo, mwen mande yo nan non pèp sa a, m mande yo yon brek. E se brek sa a yo pa vle ban mwen l, m ap tape yo sou men yo pou yo bay li. Paske se lalwa k ban m dwa fè sa, pou m di yo apati de jodi a peyi a gen yon prezidan, yon prezidan k di non. E non moun ki pa vle tande, m ap fè w tande. Paske yo tout pale kreyòl, yo konprann kreyòl. Pèp la di l bouke. Li bouke avèk yon kategori moun, pran egzanp, pwodui petwolye avèk ou. Depi 50 an, gon moun ki nan pwodui petwolye, li rele m nan telefòn. Lè yon nèg gen telefòn yon prezidan, ou konn sa sa vle di? Pou l di m prezidan, bagay la ap fèt depi 50 an konsa. Sa vle di depi 50 an, nèg yo achte gaz la non pri X, yo vin vann li non pri Y. Pandan n ap pale jodi an, Ozetazini genyen yon endis pri k rele Platts. Se SP Global, se li menm ki bay endis pri sa a sou mache bousye ameriken an. Ayiti se yon peyi ki konsome 42 milyon galon de gaz pa mwa. Chak mwa, vwala. Sa vle di Ayiti elijib pou endis pri sa a. E poutan, endis pri sa a ke Ayiti elijib pou li a, li pa janm jwenn li. Paske y achte nan Platts la, lè yo vini isit, kòm Ayiti se yon peyi ki nan Karayib la, yo vann gaz la bay Leta ayisyen nan yon endis pri ki rele Caribbean Posting. Diferansyèl pri a konn anviwon 1 dola. Ann fè yon ti egzèsis. Miltipliye 1 dola pa 42 milyon galon, sa fè pa mwa moun sa yo konn fè 42 milyon dola chak mwa sou do moun sa yo. Peyi a pa gen wout, li pa gen elektrisite, li pa gen lopital, li pa gen lekòl pou timoun ale. Peyi a debwaze, nou bezwen rebwaze l. Peyi a pa gen baraj irigasyon pou konstwi epi lajan ki ta sipoze fè sa yo, y al nan pòch yon minorite ki yo menm deside se yo k deside pou peyi a, se yo k di sa Ayisyen. Nou p ap pale de afè ideyoloji politik. Moun k ap pale avè w la la a se yon kapitalis li ye. Sa vle di m se yon antreprenè. Men m se yon antreprenè ki konnen ke lè m fè biznis, mwen la pou m peye taks, mwen la pou m respekte sa lalwa di. Pwofi a, se de li m viv. Men jodi an Ayiti gen yon kategori de moun, yo di w ke yo naje dans des eaux troublées. Se lè peyi a enstab, se nan enstabilite politik, se la yo fè kòb yo. Mentnan jodi an nou menm n ap travay pou n kite peyi a bay moun k ap vin pou dirije l la yon stabilite politik ki pèmèt Ayiti nou reve pou pitit nou a pitit pitit nou an nou jwenn li. Prezidan Jovenel Moïse koupe kontra gaz. Nèg Chérif Abdallah yo nan gaz. Kot Jovenel Moïse? Yo touye l. Kès ki touye l? Des Siryen, Libanè, Palestinyen. Lè enterè nèg sa yo menase, se vyolans yo fè, yo touye moun. Nou menm Ayisyen, pou nou jwenn lapè andedan peyi nou, kòm nou menm antanke blak, nou toujou ap batay pou lapè, enben pou nou jwenn lapè, fòk nou fè lagè fizik avèk mesye yo. Yo pa anpil, yo pa menm reprezante 5 pousan nan popilasyon an. An nou pran manchèt nou, Ann mache lakay tout la gwoup moun sa yo ki fè vyolans sou nou pandan 36 lane. An nou ba yo yon repons pwopòsyonèl avèk tout kalite krim ke yo komèt anndan sosyete a. Yo tiye moun nan peyi a. Nou pa ka kite yo la, non! Li pa posib. Yo pa ka viv nan peyi a. Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik, nèg tèt grenn, pitit peyizan, ki te panse ke nou te kapab jwenn yon solisyon avèk pwoblèm nan. Ay, mesye. Prezidan t ap lanse apèl bò kote lopozisyon politik la, nan sousi l panse yo te kapab pran konsyans pou n ta va met tèt nou ansanm pou n ta soti Ayiti nan sa ke l twouve l la. Apèl prezidan Jovenel Moïse avèk lopozisyon ki òganize l, ki asasinen karaktè l lan pou touye l pou lèzoligak. Prezidan Jovenel Moïse, rann mwen sèvis la, ann tande pwen sa yo avèk anpil atansyon. Enteresan. Menm jan avèk wout Sen Jan di Sid pou ale Abakou, wout moun k ap viv Domon yo. Tout wout sa yo te nan pwogram nan, men peyi lòk, dife, vil Okay leve l pran dife yon jou, m pa konn kot dife soti. Ekipman yo, nou t oblije nan veye yo, ekipman boule, nan 160 milyon ekipman dola ekipman k achte, gen anviwon 8 milyon dola ekipman ki boule. Ki boule paske gen de moun ki yonn ap goumen ak lòt, mwen menm, mwen di nou sa chak moun ki nan politik nan peyi a, sitou frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, wòch la yo te ban m ni tou men m pa pran l, kout wòch m pran an, m pa leve wòch la, m kite l atè a, m pa la pou m voye wòch sou ou, m p ap janm fè sa, paske m konnen ke Cette mafia criminelle d'Etat ki monte nan peyi sa pou monte nou yonn kont lòt, ki fè nou tiye Dessalines nan mafia sa jodi a, mwen menm m anfas li. E m. E ankò yon fwa prezidan Jovenel Moïse, dezole. Menm jan avèk wout Sen Jan di Sid pou ale Abakou, wout moun k ap viv Domon yo. Tout wout sa yo te nan pwogram nan, men peyi lòk, dife, vil Okay leve l pran dife yon jou, m pa konn kot dife soti. Ekipman yo, nou t oblije nan veye yo, ekipman boule, nan 160 milyon ekipman dola ekipman k achte, gen anviwon 8 milyon dola ekipman ki boule. Ki boule paske gen de moun ki yonn ap goumen ak lòt, mwen menm, mwen di nou sa chak moun ki nan politik nan peyi a, sitou frè m ak sè m ki nan opozisyon yo, wòch la yo te ban m ni tou men m pa pran l. Kout wòch m pran an, m pa leve wòch la, m kite l atè a. M pa la pou m voye wòch sou ou. M p ap janm fè sa. Paske m konnen ke Cette mafia criminelle d'Etat ki monte nan peyi sa pou monte nou yonn kont lòt, ki fè nou tiye Dessalines nan mafia sa jodi a, mwen menm m anfas li. E m mande w menm tou pou vin anfas li. Paske se li menm k anpeche peyi a gen kouran. Se li k anpeche l gen wout. Se li menm k anpeche l gen dlo pou moun bwè. Se li k anpeche l gen lekòl konstwi nan tout seksyon kominal peyi a. Se li k anpeche l kon gen sant de sante, lopital konstwi atravè tout peyi a. Se li k anpeche rebwazman fèt nan mòn yo. 77 pousan peyi a se mòn. E poutan, n ap debwaze l. Nou pa janm reflechi menm jan jodi a nou menm nou fè. Nou konstwi 5 sant jèmoplas nan peyi a. Gen 4 ki inogire deja. M pran nouvèl minis anviwònman an di mwen sant jèmoplas nan Nò a pare pou inogire. Chak sant sa yo gen dwa pwodui 4 milyon 500 mil pye bwa chak ane. Sa vle di lè w pran 5, ou miltipliye l pa 4,5 milyon, li ba w 22 milyon 500 mil pye bwa ki ka pwodui pou plante nan mòn yo. E mwen kwè gon dekrè ki pran pou ke obligasyon fèt a timoun ki pral lekòl yo pou yo oblije al plante pye bwa. Sa yo, se yo pou n fè. Nou menm ki nan politik jodi a, m konnen anpil nan nou, nou petèt pafwa gen de pozisyon ki radikal, men m ap di nou pozisyon radikal pou n genyen se pozisyon pèp la. Jodi a, èske sa yo, se pa yo menm pèp la bezwen? Èske yo pa bezwen mega pepinyè menm jan sa konstwi nan Mafran, nan Kanperen, nan Fondènèg, nan Obè, nan Pòdepè, nan Granpre, nan Nò? Èske se pa sa pèp la bezwen? Menm jan wout ap konstwi pou soti pou soti Kafou Jòf pou al Ansafolè, èske se pa sa pèp la bezwen? Menm jan Mòn Chen jodi a ap kraze moun Bèdeyèn ki te konn mouri nan mòn sa a, jodi a Mòn Chen li kòmanse mekonesab nan bon sans lan. Sa vle di Mòn Chen beton ap koule sou li pou konekte la commune de Bèdeyèn, à la commune de Bombadopolis. Pwojè ke nou genyen pou nou konekte les 4 communes du Bas Nord-Ouest. M vle pale de Bèdeyèn, Bombadopolis, Mòl Sen Nikola e Jan Rabèl. Wout k ap konstwi kounye a pou nou konekte komin Jan Rabèl avèk komin Mòn Sen Nikola, an pasan pa bord de mer de Jan Rabèl. Èske se pa sa pèp la bezwen? Santral elektrik ke nou pral enstale nan Sen Rafayèl, ranfòseman santral elektrik nan Chevri, nan Fò Libète, ki pral fèt, jan n te di l, nan premye trimès ane sa a. Ranfòseman santral elektrik nan Jakmèl ki kòmanse la. M kwè ke disi wikenn sa a oubyen wikenn pwochen, Jakmèl ap pase a 24 è sou 24. M vle pale de komin Jakmèl, Kay Jakmèl e Marigo. Sa yo. Bali bon love a. Èske se pa yo menm peyi a bezwen? Moun Jeremi ki te konn konnen zafè limyè 3 fwa pa ane, lè fèt desanm, lè fèt patwonal, m vle pale de fèt Sen Lwi, ak lè gon gwo chèf k ap vin Jeremi. Jodi a, Jeremi gen 18 èdtan kouran pa jou. Jeremi pral pase a 24 sou 24 paske m gen nouvèl transfòmatè yo rive. Vil Okay, jodi a, m te pran desizyon an desanm 2019, m te pote 5,4 megawat Okay, nou pral ogmante l, nou pral mete prè de 8 megawat je kwa Okay pou n pase Okay, Manich, Kanperen, Tòbèk, Sen Jan di Sid, Anikè, Chantal, Pò Sali, Kavayon e Sen Lwi di Sid pou n pase yo a 24 sou 24. Se pa yon rèv li ye. Se yon reyalite. Poukisa? Se paske se yon pouvwa ke gon pèp ki te ban mwen l, mwen deside goumen avèk moun pou m goumen, mwen deside pa goumen a moun ke m pa dwe goumen. Ou menm ki nan politik, mwen pa ka goumen avè w, se nan demokrasi nou ye. Se dwa w. Se dwa w pou vini, pou kapab mande de bagay ke w vle pou pèp la. Men se pa dwa w pou kraze peyi a. Non. Se pa dwa w pou boule peyi a. Non. Se dwa w pou vin kanpe bò kote m pou n goumen kont oligachi pouri sa. Bali Kont de moun ki konprann ke Ayiti se pou yo li ye a. Se dwa w sa. E se avèk yo ke m ap goumen. Batay sa l ap kontinye. L ap kontinye nan peyi sa. Paske ou menm, ou se yon viktim, menm jan a pèp sa. Sa vle di jodi a, nou pran desizyon pou nou kase tout sa ki kont popilasyon an. E nou pran l, se la n pwale. Pèsonn pa ka anpeche nou. Paske pèp la, se li k ban nou pouvwa, e l ban nou pouvwa pou n fè l. M repete l, chak moun ki konnen ke w gon bagay Leta k nan men w, pa kite se mwen ki vin chèche l. Paske nan dènye ane a, m ap vin chèche l trè lèd. Pote l ban mwen. Bali bon love a. Pote l ban mwen paske l pa pou ou. Li pa pou ou, ou konn mèt li. Mèt li se pèp ayisyen an. Se moun sa yo k ap viv nan aryè peyi a ki pa gen pèsonn ki pou defann yo. Moun k ap viv nan bòdmè Jan Rabèl yo, moun k ap viv nan Gran Gozye yo, moun k ap viv nan Bèlans, nan Benè, nan Kay Jakmèl, moun sa yo, se Ayisyen yo ye menm jan avèk nou. Moun k ap viv nan Valyè, nan Monben Kwochi, moun k ap viv nan Kapotiy, moun Silvès yo, moun Bwadlorens yo. Moun sa yo, moun a kil samdi yo, se moun menm jan avèk nou yo ye. Nou pa ka bliye yo. Nou pa gen dwa abandone yo paske si nou bezwen konstwi yon peyi meyè pou Ayisyen k ap vini, se jodi a pou nou kòmanse. E pou nou kòmanse l, fò n gen moun ki gen kouraj ki nan tèt peyi a. De moun ki pa vin pèsekite pèsonn. De moun ki vin pèsekite soudevlopman ak mizè. De moun ki vin di w ke lè w fouye men nan dyakout Pè Etènèl oubyen nan dyakout Zaka, se pou yo koupe l. Paske dyakout pèp la, lajan pèp la, se pou respekte sa. Ou pa gen dwa fouye men ladan l. E se pou sa, m pwofite okazyon an pou m di tout moun, zafè dyalòg la, li pèmanan. Nou p ap janm sispann pale ak frè nou ak sè nou ki nan lopozisyon politik. E dyalòg la se pou l fran. Jodi a nou pa ka nan yon dyalòg de bwa. Nan yon dyalòg de sourds, je dirais. Se pou n ka idantifye vrè vrè ledmi nou. Ledmi pèp la se ledmi pa w. Poukisa w kanpe pou w ap kite de moun k ap fè manti depi digdantan k ap antere nou, ki tiye prezidan, ki egzile prezidan, ki anprizone prezidan, ki asasine prezidan, ki lenche prezidan, epi moun sa yo, se yo jodi a pou n ap kore toujou. Moman an rive pou ke vwal sa yo tonbe nan peyi a. Poukisa ke w fè katran ke w ap pèsekite m? Se premye fwa sa rive nan peyi a. Kon moun rive prezidan, olye se li ki te pèsekite moun, se moun k ap pèsekite l. M pa sou pèsekite pèsonn. Paske m la pou m pèsekite lamizè. M la pou m pèsekite soudevlopman. Jodi a fò m di w se pou n fè yon chèn solidarite pou n retire peyi a nan sa l ye. Se pou n fè yon chèn solidarite pou peyi a gen yon lòt konstitisyon. Pou Ayisyen k ap viv nan dyaspora a ki rich ka vin envesti nan peyi yo. W ap vin di Ayiti gen ensekirite, yo pa ka vini. E ou menm, kote w ap fè milyon pa w la? Bravo. Ay, ay, ay. W ap planifye ensekirite a pou fè yo pè pou yo pa tounen. Men dyaspora a konprann. Nou wè, nou wè kisa yo te fè nan mwa desanm nan. Yo preche nou pa legzanp. Se gwo avyon yo te oblije mete pou dyaspora vin nan peyi a. Pa gen jan n ka pale de devlopman peyi a san dyaspora ayisyèn nan. Elan peyi an Afrik yo ap pran jodi a, kisa k ba yo l? Se dyaspora yo. Sa vle di lè moun pati, y al travay, y al etidye, se pou n konnen fò n ouvè pòt la pou yo tounen. Le culte de la médiocrité se pou n sispann sa nan peyi a. Pou n ranplase l par le culte de l'excellence. Se sa pou n fè. Sa vle di moun ki pi fò yo, moun ki pi kapab yo se pou n ba yo pozisyon yo nan peyi a, pou yo travay, pou yo envesti, pou n kapab kite yon peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo. Mwen menm mwen kwè. Bravo. M kwè ke m di nou maten an anpil verite, frè m ak sè m ki nan opozisyon an, moman an rive. Pèp la konprann tout bagay. Pa okipe nou. Pèp la te boule peyi a, men m di nou sa, se pa nou menm nan opozisyon ki te fè l boule l. Moun sèvi avèk nou. Yo fè nou fè pèp la boule peyi a. Jodi a, moun k ap sèvi avèk nou yo, se pou nou fè yo sispann paske pèp la li menm li kite sa deja. Pèp la pa nan bagay konsa ankò. Li pa nan afè boule peyi. Jodi a li nan konstwi li ye. Jodi a, nou vin gade bèl sistèm sa a pou li. Se lajan l. Paske lè kontribyab entènasyonal yo bay lajan pou bèl bèl bagay konsa konstwi, se pou pèp la. Pèp la bouke. Ou menm jodi a ke gen de moun k ap chofe tèt ou pou ba w manti, pou w pran lari, pou w vin nan sa k pa sa, nan voye wòch, nan boule kawotchou, pou lapolis nan arete w, resezi w. Paske lè w al nan prizon se pou kont ou ou prale. Moun ki pran kòb, gwo kòb la ki ba w ti monnen an, lajan l nan pòch li. Ba li bon love a. Resezi w paske jodi a se yon peyi nou gen pou n konstwi. Se yon peyi nou gen pou n met limyè ladan l. Se yon peyi nou gen pou n met dlo pou moun bwè, dlo pou moun wouze jaden, dlo pou moun fè endistri. Se yon peyi nou gen pou n konstwi wout ladan l. Se yon peyi nou gen pou n konstwi kanmpous inivèsitè nan rejyon yo. Se yon peyi nou gen pou n konstwi lise dekselans menm jan sa pral fèt nan Nò, premye lise dekselans. Sonje se sa m te di nan kanpay mwen. M te di se pa posib pou yon timoun, lè l fin fè sizyèm ane, l ap fè mwens 9 lekòl epi se yon kòd kabrit ki nan men l. Jodi a, avèk Taywann, ke piblikman m remèsye, nou jwenn, nou monte yon pwogram avèk yo pou 28 milyon dola pou n konstwi premye lise dekselans nan peyi a, pou ke timoun ki pi kapab yo, timoun sidwe yo, pou n pa kite yo nan lari ankò, pou n jwenn yon kote pou yo antre. E kapasite lise sa a, l ap gen kapasite pou pran 750 timoun. Timoun e non konkou pou pran timoun ki meyè yo. E lise sa a se yon lise konplè, lè n tande 28 milyon dola, sa vle di l ap gen entèna, tout timoun se la y ap rete, y ap ba yo manje, y ap ba yo dòmi, y ap gen kote pou yo fè spò, si y ap, e lè yo kite lise sa a, se pou yo pale plizyè lang kouramman pou y al nan inivèsite. Se sa! Si nou bezwen konstwi yon sosyete nan 20 an, nan 30 an, se kounye a pou nou kòmanse pran timoun yo an chaj. E se li m te di nan kanpay elektoral mwen. M p ap gentan konstwi plizyè, men sa a, nan Nò ap kòmanse. E nou te di, menm si nou pa t kab gen yon lise konsa nan chak depatman, men omwen yonn nan Gran Nò, yonn nan Gran Sid, yonn nan Gran Wès. Nou ta gen 3 gwo lise konsa, pou ke les meilleures têtes de ce pays, nou pa al gade yo nan lari avèk yon twal nan men yo k ap siye machin, paske yo pa gen mwayen pou fè edikasyon yo. Se wòl Leta a sa. Wòl Leta a se akonpaye moun ki pi fèb yo. E se pou sa, batay ke m ap mennen an, li difisil jodi a. Ou ka poko konprann li. Men, m ba w garanti ou menm ki aple a dirije peyi a, sispann, sispann konbat mwen. Paske nou konbat yonn lòt twòp. Nou pa bezwen nan batay yonn kont lòt. An nou batay yonn pou lòt. Pou nou ka wè jenerasyon k ap vini yo, si y a pwofite de sa ke nou ba yo. Sispann, sispann nan fè manti. Fò n travay pou ke pliralism boujonnen nan peyi a. Poukisa lè yon moun non monte prezidan, chak jou se pou gon konplo k ap fèt pou yo jete l kòm prezidan? Sa sa vle di? Moun nan monte, kite l fè 5 an prezidan. Ou menm kounye a la w al nan eleksyon tou. Ou vini ou fè 5 an tou. Mwen menm wòl pa m, pwochen prezidan m pa bezwen konn nan ki kan l ap soti. Wòl pa m jodi a, eksperyans m ap fè a, se pote l ba li, akonpaye l pou l ka fè yon bon 5 an. Pou m ka montre l tout pyèj m te pran ladan l yo pou l pa pran ladan l. Se sa l ye. Se wòl pa w si w ap fè politik, ou pa la pou konbat lòt moun k ap fè politik. Politik, li la pou l sèvi moun. Li la pou travay pou byennèt popilasyon an. Se pou sa w chwazi pou fè politik. Ou pa ka chwazi pou fè politik, ni pou vin rich, ni pou fanmi w vin rich. Ou la pou fè politik, pou travay pou le bien-être collectif. E se pou sa n ap travay. M di nou tout, frè m, sè m, ki nan opozisyon an, resezi nou. Paske mesye sa yo, kote yo chita, y ap bwè bon diven, y ap voye kòb ban nou an. Nèg yo lavi yo garanti pou 100 tan. Paske yo gen 200 zan depi y ap piye peyi a. Sa vle di sa yo gen nan kès la, li p ap fini demen maten. Ban nou sa kòm garanti. Et les mauvaises habitudes ont la vie dure. Sa vle di fòk nan Leta a, menm jan nou pran desizyon pou mete sou pye Ajans Nasyonal Entèlijans lan, fò nou kòmanse siveye vakabon nan peyi a. Pou nou kòmanse di on nèg lè lajan grate w, se sa k pase w ap fè avè l pou nou mete pwa grate dèyè w. Sa vle di pou lajistis manyen mete w on kote. Paske lè w gen kòb, kòb la, se swa w fè biznis ou avè l, oubyen w mete l on kote. Men w pa ka pran l pou destabilize peyi. Efektivman. Lè lajan ap destabilize peyi, sa se teyoris. Sa vle di nou menm, nou di l, depi on moun se la w prale, n ap veye w. E chak moun ki gen kòb ki grate w, se nan lari a w mete l, n ap rive sou ou. N ap rive sou ou kanmenm. Paske jodi a, nou kòmanse siveye anpil bagay anndan peyi a. Pou n konprann ke jodi a, sa w te konn fè an 2017, 2018, 2019 la, 2020, 2021 an, ou p ap ka fè l. Paske n ap siveye w pou n fè w konnen ke lajan w nan si l grate w, chèche yon jan, al bay li nan òfelina, al bay kòb ou a nan lekòl, fè kado l nan inivèsite prive. Men si se nan lari a ou pral mete l, n ap mete w yon lòt kote pou kòb sa k grate w la, pou nou fè w grate kò w tout bon vre. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Vwala, se te egzakteman prezidan peyi nou an ke nèg yo asasine ki se prezidan Jovenel Moïse. M ap di mesye yo, bay kou bliye, pote mak sonje. Prezidan Jovenel Moïse se te yon pitit peyizan. E li pa t janm te yon piti misangadò. Pran responsablite nou. Bay kou bliye, pote mak sonje. Pèp ayisyen, asime responsablite n. Pou n delivre peyi sa a, fòk nou itilize manchèt nou pou n debarase peyi a de kolonn asasen sa yo k ap fè vyolans sou nou depi plis pase 30 lane. Info Bertho, m renmen nou anpil. Randevou a tout alè, 6 è PM. Kenbe la. Info Bertho, zanmi pa nou.